Bon, sa gason gen avèk ou makomè? Sè m nan pale avèk ou, sa gason ayisyen gen avèk ou? Ou tèlman pale yo mal, tout jounen w ap pale yo mal, ou menm arive di se chen gason ayisyen. Yo, gason ayisyen se chen, sa ou san parèy, sesi sela. M wè w ansent wi. M wè w ansent. Ti vant ou byen won, m sispèk se yon ti gason w fè. Ou ansent pou yon leyopa. Pale avèk mwen non. Ou ansent pou wa dèzanimo. On gwo lyon. Ou pa ansent pou chen non. Ou ansent pou yon chat. Myaw! Koute emosyon, pale anpil, yon sèl ti kou pou w gentan santi ke gason se sesi, gason se sela. Mache pale gason ayisyen mal. Mache di gason ayisyen se chen. Men ou ansent. Ou pa vwayaje e peyi a pa gen blan ladan l. Sa fè lontan yo pran yo nan elikoptè y al avèk yo. Pale avèk nou, ba nou yon ti detay sou gwosès la. Ba nou yon ti detay sou anplè senti lan, ba nou yon ti detay sou ansent lan. Di n ki bèt ki papa l. N ap koute w wi. Bann fanm emosyonèl, bann mechan. Pou jan lòt peyi yo gade, yo fè sa yo vle, gason fè sa l vle, jodi a la, se gason ayisyen n ap antrave. Yon gwoup de moun ki vrèman pezib, ki vrèman cool, ki vrèman amoure, se yo n wè pou nou pale mal. Kòm se chen yo ye, m wè vant la ap monte la, s on vant 5 mwa. Sa m wè la s on vant 5 mwa.